Jodi an gen bon nouvèl pou imigran k ap dòmi sou fwontyè a de jou an jou. Jodi an ki se premye mas 2021 an, ebyen prezidan Meksik la avèk prezidan Ozetazini an ki se Joe Biden fè yon gwo reyinyon pou yo wè ki amelyorasyon yo kapab jwenn pou imigran sa yo k ap dòmi sou fwontyè a de jou an jou. Sa se yon bon nouvèl. Nou tout konnen deja sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini kounye a nan moman sa ke m ap pale a la li tounen yon refije kote anpil moun al mete tant yo pou yo kapab dòmi pou yo wè kilè ya ouvè fwontyè a yo menm pou yo kapab antre Ozetazini. Ebyen jodi an tou ki se premye mas 2021 an ebyen gen 25 moun ki te fè pati de pwogram MPP a, ebyen ki jwenn chans yo ki antre Ozetazini pou y al swiv azil yo. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen. Ou menm tou ki poko like paj sa a, pa neglije fè sa, sou paj sa a w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa a, se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcise, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm kap gade videyo sa ki renmen travay la ki ta renmen banm sipò ou, kòman ou kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcise. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne asire ou ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. E avan ke m kòmanse videyo a, M ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl sa. Avan m kòmanse videyo a, pa bliye Atomy se sèl konpayi kote ou kapab reyalize rèv ou. Nan Atomy ou pa bezwen yon goud pou fè enskripsyon. Enskripsyon nan Atomy gratis ti cheri. E m garanti w, ou menm ki enskri nan Atomy, depi w respekte tout règ yo, e m garanti w, pa semèn ou ka fè 3 a 400 dola. Ou menm ki enterese, pa neglije antre an kontak ansanm avè m pou m kapab ba w plis esplikasyon de Atomy. E m garanti w depi w enskri nan Atomy ou pap egrèt ke w te fè sa. Pou m kòmanse avèk videyo a, jodi an ki se lendi premye mas 2021 an, ebyen prezidan Meksik la avèk nouvo prezidan ameriken an patisipe nan yon gwo konferans pou yo wè ki amelyorasyon yo kapab jwenn pou imigran sa yo k ap viv sou fwontyè a de jou an jou k ap ogmante. Ebyen jodi an, 2 otorite sa yo menm yo te patisipe nan yon konferans pou yo wè ki amelyorasyon yo te kapab jwenn pou imigran sa yo k ap viv sou fwontyè a de jou an jou. Pa gen moun ki konnen ki amelyorasyon ki pral gen pou imigran sa yo k ap viv sou fwontyè a de jou an jou. Men, sof ke yo di gen bon jan desizyon yo pral pran pou imigran sa yo k ap viv sou fwontyè a de jou an jou. Reyinyon sa li menm li pa t senpman baze sou imigran. Li te plis baze sou eta Texas nou tout konnen depi semèn pase ki t ap fè fas avèk yon tanpèt nèj kote ki te pase plis ke 8 jou pa t gen kouran, pa t gen dlo potab pou moun yo te kapab bwè, ebyen yo te plis pale sou dosye sa. Men an menm tan tou yo te tou fon kout pye sou imigran yo k ap ogmante sou fwontyè a de jou an jou. Malgre pa gen okenn desizyon ki pran ke y ap lage moun men ayisyen yo yo menm yo pa sispann antre al pran chans yo nan prizon Ozetazini. Men tout sa ke n ap swete ke moun sa yo menm ki antre nan moman sa la ke yo lage yo epi moun sa yo menm pou yo ka travay pou yo ede fanmi yo. Paske nou tout konnen deja objektif moun yo, sa k fè yo anvi antre Ozetazini, yo bezwen antre, se pou yo kapab antre pou y al travay pou yo kapab ede fanmi yo ke yo kite dèyè. N ap tann pou nou wè kisa k ap pase nan semèn k ap antre yo la. Èske nouvo prezidan li menm l ap asèpte? Ebyen pou imigran sa yo menm, yo kapab antre Ozetazini pou y al reyalize rèv yo. Pa gen moun ki konnen. Men, nan reyinyon sa a, 2 otorite sa yo te fè jodi an, ebyen yo pale on pakèt bagay. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi an. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa neglije abòne yon fason nenpòt lè n lage videyo yo, videyo sa yo pou yo kapab arive jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede n fè travay la, se abòne, pataje videyo yo a chak fwa ke n lage yo. Se sèl fason ou kapab sipòte travay la. E ou menm ki deja abòne a chanèl sa deja, m ap di w mèsi. Ke Bondye beni nou, a la pwochèn.